Gen de bagay ou konnen ki egziste, gen de bagay tou ou ka toujou panse ki egziste, men toutan ke ou menm ou poko fè fas ansanm avè l, ou ka toujou doute de li. Enben, se pou sa, jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab fè ou menm pèsonèlman, san ou pa bezwen èd pèsòn, kòman ou kapab fè pou w jwenn yon moun dirèkteman, san w pa peye l yon milyon dola, ki kapab ede w pran yon viza nan nenpòt nan gran peyi yo ke ou ta swete ale. Swa yon viza travay oubyen yon viza touris, etc. Donk, oubyen yon viza etidyan kèlkonk, pa egzanp Kanada, USA, oubyen Pòtigal, Espay. Mwen pral montre w kòman ou kapab fè pou jwenn yon moun ede w ak yon ti kras kòb w ap peye li, jis kòman ou menm w ap ka chita lakay ou epi l ap regle tout bagay pou ou pandan ou menm w ap sèlman kominike ansanm avè l e l ap pale ansanm avè w san pwoblèm, san difikilte. Ann ale rapidman pou m kapab montre w kòman ou kapab fè sa avèk yon ti kras kòb, kòman pou w jwenn yon moun ede w san w pa peye yon pakèt lajan. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Bonjou, bonswa tout moun. Se Saint Louis Lès ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja. Mèsi a ou menm ki pral fè sa. E yon remèsiman espesyal pou ou menm ki ta vizite chanèl la pou la premyè fwa. Jan mwen anonse l deja, mwen pral montre w kòman pou fè pou jwenn yon moun ki kapab ede w pran yon viza nan nenpòt nan gran peyi ke ou menm ou ta swete ale a. Kòman pou jwenn yon moun ki pou ede w ranpli fòmilè oubyen pou jwenn yon moun ki kapab ede w nan pwosesis la an antye jiskaske ou menm ou ta jwenn viza sa. Ann ale rapidman. Jan w kapab wè la, mwen sou konpitè a la, kisa w ap gen pou fè? Ou prale sou yon sit ki rele Fiverr. Ok, jan w kapab wè la, sit la deja ouvri ban mwen. Enben kisa w ap gen pou fè? Ou prale nan ba de rechèch la. W ap ekri viza Kanada. Si tout fwa se pou viza Kanada ke ou menm ou ta bezwen fè rechèch pa w la. Men pa bliye, Fiverr se yon platfòm ki la kote ke ou kapab pran yon sèvis nan men yon moun. Si tout fwa ou gen yon sèvis, yon bagay kèlkonk ou pa ka fè ke ou ta renmen jwenn yon moun ki fè l pou ou. Donk ou kapab ale sou Fiverr pou fè rechèch la. Konsa tou, ou menm si w gen yon bagay ke ou konn fè byen, donk ou kapab poste li. Konsa ou kapab jenere lajan ansanm avè l tou. Donk lè nou fin ekri fiverr.com, kisa w ap fè? W ap klike sou rechèch. Ok, lè w fin ekri viza Kanada nan ba de rechèch la, w ap klike sou rechèch. Lè w fin klike sou rechèch, l ap ba ou l konsa. Wè li, tout sa yo ki poste a, se de moun ki genyen de konpetans nan domèn viza Kanada oubyen viza USA oubyen Etazini oubyen nan lòt peyi yo. Se pa sèlman pou Kanada e pou Lèzetazini, gen yo poste pou yon pakèt lòt peyi, ou menm sa depan de pou kisa w enterese, donk ou kapab fè rechèch la sou li. Jan w kapab ap gade la, nou genyen kèk, pa egzanp, sa a nou te di ke nou renmen l. Poukisa? Nou te gade sou sit la deja oubyen sou platfòm nan deja, nou te fè yon rechèch sou li. Pami tout sa nou wè yo, se pa malgre nou pa wè lòt moun ki enterese nou non, men nou renmen sa. Konsa tou ou kapab wè sa, sa gen moun ki pran sèvis li deja, e li bay sèvis la jan moun nan te renmen l lan, e w ap wè moun nan bay kite 5 star pou li, e moun nan felisite l tou sa. N ap klike sou sa ke mwen menm mwen te make prensipalman sou li, ke m te di mwen renmen, epi n ap klike sou li pou nou kapab wè kòman li prezante, kòman li ye. Sa vle di, kisa sa gen ladan? Ban m tradui sit la pou ou, jis pou w ka wè kòman li ye. M ap tradui l an fransè, pou w ka wè tout bagay yo, paske m konnen majorite nan nou, nou pi bon nan fransè a ke anglè a, ikonpri mwen menm. Ok, lè nou gade la, lè nou gade nan sa ke mwen menm mwen te make a, kisa l di? E moun nan di w l ap ede w avèk, pou kesyon relasyon e piblik kanadyen, sou kesyon viza travay e viza e etidyan, kèlkeswa sa w ta bezwen sou kesyon, sou domèn nan, wè li, viza travay e viza etidyan. Te mwen tradui l, konbyen kòb ke w ap peye moun sa pou sèvis la? Sèlman 100 dola. E pa bliye, sou platfòm sa, lè tout fwa ou fin pran yon sèvis nan men yon moun, si tout fwa ou pa satisfè, ou kapab e pran kòb ou back. Sa vle di ou kapab fè demand kòb ou back ke ou pa satisfè, y ap retounen kòb ou ba ou jan ke ou te peye l la, kantite ke ou te peye a. E anplis, sa k fè mwen plis renmen sa a, moun nan li tou ba ou kantite tan ke l ap ba ou sèvis la, kantite tan ke l ap fè ansanm avè w. Wè li? L ap ba ou, l ap fè livrezon an pou ou sou 90 jou, 3 mwa. Sa vle di, ou genyen 3 mwa devan w pou w fè analiz, pou w fè tout sa, tout travay ke li gen pou l fè ansanm avè w sou kesyon demann viza w la. E se si li. Peyi kèlkonk sou platfòm Fiverr sa. Donk, ou menm tou, si toutfwa ou gen yon skill konsa oubyen yon lòt skill, ou kapab toujou mete l sou platfòm nan kote ke ou mete yon pri sou li, jis pou kapab jenere lajan ansanm avèk platfòm nan. Donk, se siman m konnen ou satisfè de ti videyo a. An pasan, m ap di w videyo sa li menm li patwone pa Saint Louis Toy Turismo. Si toutfwa ou ta bezwen yon biyè, yon rezèvasyon otèl, yon itinerè oubyen kwakè lòt bagay ki gen rapò ansanm avèk vwayaj, m ap envite w, ou kapab rele yo nan nimewo sa ou wè ki sou ekran an, ou kapab pale ansanm avè yo. E si toutfwa vrèman ke ou satisfè de videyo a, m ap mande w kite yon like, kite yon kòmantè, e pa bliye ede nou pataje kontni yo pou nou kapab atenn plis moun ke posib. Donk, se te Saint Louis Lès ki te ansanm avè w pou ti videyo sa. M espere ke n ap kwaze yon pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, bye bye, à la prochaine. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.